Pandan istwa mesye, m poko janm sezi konsa nan dan. Gen plizyè kote la m te ka pase pou m sove Batman. M fè tout tan sa yo nan prizon pou granmesi man. Bagay sa tèlman dwòl an verite man, fò m bay tèt mwen yon baton man, fò m kale tèt mwen pou sòt man. M pa t janm wè sa nan dan. M merite baton, non franchman m merite baton. Bon kòmandan kot Djedje dat sa m voye al libere m mwen m bezwen ale m prese wi afè lajan map regle wi menn kot misye. Oh epa pou djòl m ouvè cheri a met misye deyò non mwen rete yap pale a cheri a misye genyen fou mwen misye ap pale a cheri a genyen yap rann cheri a yon dènye omaj. Bagay m rayi fonksyonè a moun kap trennen kò yo wi menn. Tan se lajan moun pa gen tan pou yo pèdi m bezwen ale nèg la chita li kloure anndan toujou. Bagay la pral grav. Mary bòs la e kounye a wap parèt? Enben degaje w non, chanje ti abiman kawòt sa k sou ou a non. Kòmsi se avèk bagay kawòt sa, bagay kawotis sa ou pral moute, ou pral moute machin mwen pou al kot jij la. Al chanje rad sou ou bòs. Avoka pam toutan, toutan e batman dan, yeah man, sesi sela dan, yeah, boum boukla, yeah man, mwen resi pran gou lari ay, mwen pran son lari ay, mwen respire lè lari ay. Bon sa misye ap di m la, e sa w tande m di w menn? M di nèg la al chanje rad sou li, men kounye a m tande l ap di m anpil bagay, sesi sela. Bon, ban m di w byen menn, e pay mayi chèch ou sot fimen? Wap di konsa dan, m pa fimen nan tchou, yeah man. Epi tou man, m pa gen lòt rad non man, vye tenten kòmandan sa k la man, m tande misye pran rad men l al fè tòchon chodyè dan. Oblije ak sa m prale wi man, enben, kite m al lakay mwen man, m pral chanje rad sou mwen epi m ap tounen. Sa w di m la a? Kiyès ki pral kite w al lakay ou pou w ka tounen an? Epa w prizonye w ye? Gade bòs, degaje w ann ale mwen tande. Gade menm de zago misye atè. Kounya la ou fin mache ak pye w tou nwè, tou sal, tou kanni. Ou pral pile anndan machin mwen bòs. Machin mwen se kapèt wouj pou prezidan pase k ladan wi bòs. Ey! Ti kòmandan ze aran! Fè vit al banm sak te nan pyem nan mal lakay mwen tande dò. Ou pap pran afèm nan pyem byen chè pou al vann li non tchou. Remèt mwen afèm pou m ale man. Bon sak pase misye la menm? Apa nèg la mande w pou bal afèl poul met nan pyel poul ale epi e zo dan w ap griyen. Fè vit non menn bay nèg la tenis li poul ale, sa w fè ak tenis nèg la? Misye pral kraze peyi a. Monchè, avoka peyi a, tenis sa k te nan pye misye a te tèlman santi, nou te panse s on kadav. Lè nou pran bagay sa nou mete l nan lakou a pou l ka pran ti solèy, sa w konnen ki rive? M te kwè chen manje tenis lan. E pa de chen k t ap batay pou yo manje tenis sa non, yo manje tenis lan, menm yachèt la yo pa kite tèlman l santi. Eh, gad on pawòl mesye. Kòmsi Djedje nan eta sa, bagay kap sot nan pye w pa sosyab, epi kounya la wap lite a nèg la pou l te remèt ou l poutan chen gentan manje l, yo dijere l, yo menm jete l pami sa w konnen m konnen yo. A monchè menn, ou pa bon menm non. Ou pa bon menm frè. Ebyen ann ale non papa. Ou poko bezwen fin kontan non bòs, paske machin pa m anvan moun moute machin mwen, fò m ba w prensip machin nan. Ok? M di, eh! Règ nimewo 1, ou pa pral moute machin mwen avèk 2 zago toutouni. W ap foure yon sachè nwa mare chak pye w. Paske m p ap aksepte pou sant pye w ap vin an pàn machin mwen, vin bay machin mwen pàn, vin dekontwole afè m. Règ nimewo 2, ou pa gen dwa vin moute devan machin mwen. Devan machin mwen se pou bèl ti madanm cheri m nan li ye, li pa pou lòt moun. Bon rete, wete, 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 halyela, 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 halyela menm! Machin sa w genyen an menm, machin sa s on machin woyal. Sa w di m la a? E pa woyal m t ap di non, e s on machin wayal man. Oh! Lè m di machin wayal la, ou pa bezwen vin kontan la non dòl. E wayal ti kasav manbay. Règ nimewo 3, Pandan w nan machin mwen ou pa gen dwa baye, ou pa gen dwa touse, ou pa gen dwa estène. Bon pou ou menm, si tout jou sa w fè nan prizon an la, m pa menm kwè w bwose. Ou pa gen dwa menm pale nan machin mwen, bòs. A monchè man, e pa fòt mwen non tchou, e pa fòt mwen non bad man. E ti kòmandan sa k la man, misye pa t vle ban m bwòs avèk pat man, men lè m lakay mwen, e chak jou m fè sa e tchou. Règ nimewo 4, lè w ap monte machin mwen se dèyè pou w chita. E lè w pral antre, piga w al vole nan vit la pou w antre tankou se sou do cheval papa w ap monte non. Se pou w tann mwen ouvè pòt lan ba ou pou w pa rache manch pòt lan, epi pou w antre pou m fèmen pou w ka chita. Oke bòs lan. E meyè fason ke w ka monte machin mwen pou w santi w pi konfòtab, se sèl si w ta monte sou tèt machin nan. Si w chwazi sa, m panse l ap pi bon pou ou, e pou w pa tonbe m ka jis mare w ak yon kòd. Way manman! Wele, wele, wele bwèt! Sa pa yon machin sèlman non, sa se yon veso spasyal! Ret nan wòl ou tande tifi a pa w ap fè m grimas. Epi tou menm si w fè m grimas ou genlè konnen m pè w. Kraze peyi a. Madiga m pa pè w se moun ou ye. Madiga m pa pè w se jina ou ye. Se pa grimas m ap fè w non demwazèl. Se santi m santi doulè, m kòmanse santi doulè timoun nan. Kote doulè timoun sa pran w la menm makomè? Piga w fawouche m tande tifi. Se konprann ou pa konprann lè yon fanm an plen senti. E lè l rive pou l akouche kijan sa dur. Lè w gentan rive pou akouche menm. Enben w pa nan kabann al fè yon ti kouche non. Lè w leve wa jwenn timoun nan bò kote w. Eh gade yon pawòl mesye. Ansèlman tifi m pale w deja sispann pase m nan tenten tande. Silvouplè èske w ka ban m yon ti woulib pou mennen m lopital la pou m al fè yon ti tchekòp? Paske m gen kèk tan m pa wè medsen. Pa bezwen, ou pa menm gen anyen non. Foli moute machin ki nan kò w. Men lè l pran w kilè l kite w? On lopital pa menm lwen. Al apye monchè, e 300 kilomèt wout la ye wi, ale. Al apye. Sa m pral ede w lan la? Ah son pa mwen, ann bliye tout sa k te pase antre nou, ann bliye tout ti zigzani, an nou fè lapè, faisons la paix d'accord? Tanpri ede m, s on byen w ap fè pou limanite, ok? Bondye a renmen tou sa tande pitit mwen, Bondye a renmen tou sa. Machè al met kò nan kò a fè pi byen tande. Ban m lapè m, ban m tèt mwen, ban m zòrèy mwen tande. M di w m vin la objektif mwen se pou m jwenn avèk Kiko. Se sa ki enterese m. Kounya la m pa bezwen yon divèsyon w ap fè pou m ka ale, pou m pa wè avèk Kiko. Bon m pa fon pa la. Si w konn kondi, m ap prete w kle a ou mèt pran machin nan pou w ale. Franchement, tu n'as aucune sensibilité. Aucune, aucune. Men talè ti avoka anba pay. Tout pil prensip sa yo bad man ou tap pede banm nan la m panse se t on machin serye w te genyen man. Rete rete. M panse kèk machin Mercedes Benz misye genyen bad man. Apa e menm Bogota w te genyen depi sou prezidan Bwalengo a. Men sispann ranse non men, moute machin nan pou n ale non men, lè isit jij la ka gentan kite pakè a wi. Antouka frè epa nenpòt bagay pou fon atis tande dan on gwo atis tankoum man e mwen pou ta baw prensip mwen poum moute nan Bogota w la ey tchou ebyen map reziyem moutel man. Ok bòs, piga w bliye prensip m te baw yo non. Epi pandan nou sou wout map baw prensip jij lan kounya. Men avan tou Djedje, anvan m derape gon bagay m ta renmen pale ansanm avèk ou. Èske w gen kòb menn? Paske Imajine w pa t konn kilè w t ap soti nan prizon sa. Ou wè kounya la w deyò. Eksplike m èske w gen kòb pou m pa al nan fè kòve pou m tou fè tounen al mete w nan prizon ankò. Èske w gen kòb pou peye m? Ah ki bagay kòb sa w ap pale la man? Si e pou kòb e sa m pa manke e tchou. E sa m pa manke e bad man. Ann ale man, w ap touche e man. Non, non, m pa nan bagay konsa frè m. Anvan m derape se pou m konn konbyen kòb ou ka ban m. Paske defann m pral defann ou devan pakè an, se an fonksyon de kantite kòb ou posede m pral defann ou. Donk mwen menm se yon avoka e konsa m fonksyone. Chak moun gen prensip yo. Biznis pa m nan se konsa li menm li fonksyone. M ap defann ou selon pòch ou. Ah monchè man, e gason ye e tchou plenyen twòp man. Ou plenyen twòp wi bad man, ou pa yon real thug nan dan. Di m konbyen kòb ou bezwen nan dan. Nenpòt sa w bezwen m ap lage l sou ou bad man. Non bòs, m di w sa deja, m di w sa deja. Se pou di m konbyen kòb ou posede, kounya la mwen menm, m pral mande w an fonksyon de sa w posede. Si m al mande w yon 100 000 dola la, epi mwen w te ka ban m yon 2 milyon, kounya la m pral nan erè? Se pou di m konbyen kòb ou posede an tou, ou pa gen kanè bank? Ah, kanè, kanè. Pa gen pwoblèm non Don, m gen kanè, bad man. Bagay la pral grav. Ebyen oke, men sa n ap fè. W ap annik ban m kanè a pou m kapab gade konbyen kòb ou posede sou li, paske ou ka pa konn chif. Paske jan m ap gade w la, w sanble yon moun ki pa t vle ret lekòl, ki pa t menm fè les sept syllabes. Ebyen, m ap annik gade konbyen li genyen, m ap di w konbyen li ye, epi nou pral pran l, epi w ap ban m pa m, epi w ap kenbe pa w, tande. Kot kanè a ye? Li lakay ou? Ah non mèt Sonèl, non, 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 tout jwèt se jwèt, sa resi pa ladan l tjou. Sa e nan 5 mèt 50 ekonomikman w antre la Ayida. E pa kanè w bezwen? Kòm Kiko poko pran kanè, kanè l la nan men w toujou, ou mèt tou pran l pou li. Think about your life!